Men, fò m rele moun lan lòt bò a, paske lè m rive la, fò m òganize m pou kouzen m, paske m pa ka kite kouzen m nan peyi sa, men pa gen okenn mwayen ditou m vin pase de twa jou la avèk kouzen m. Pa gen aktivite menm non. Pa gen mwayen menm. Bon, kòman kouzen m fè viv nan peyi sa? Kanmenm, fò m òganize m pou kouzen m. Chè, mesye, gad on chalè nan peyi a, mesye. Fò m òganize m pou kouzen m vre menm. Kouzen m pa ka rete nan peyi sa non. Anpil bagay fò m bay kouzen m bagay sa yo. Kanmenm ba m rele kouzen m. Kouzen! Kouzen! Ye kouzen! Vin m pale w. Nou gon bagay pou nou pale. Yo kouzen m rele men. M vini. Ok. Sa kouzen m pral lage nan menm la Jezi. Seyè. Se yon mo. Kouzen, men mwen wi. Ya, kouzen, chita la, chita la. Paske fò nou pale kouzen, fò nou pale. Paske, jan m wè bagay yo ap vire la kouzen, fòk nou òganize nou. Monchè kouzen, e, m pa kache di w sa, gen kèk bagay m t ap jere pou ou lòt kote a. Men m potko vle di w sa, paske m t ap fè w sipriz, ou konprann? E, avan tou kouzen, èske w gen paspò? Monchè, kouzen, m te gen yon ti bèf, m vann li, m fè paspò a. Men paspò a prèske fini nan moman la. M p ap kache w, paspò a la. E se la pou fè ti pale la? Ah, ou konnen. Ou konnen. Kouzen, sa k gen la? Ah, kouzen, apa w te la? Kouzen, kouzen. Monchè kouzen, e chita non, paske ou menm, e fanmi an, e nan fanmi an w ye. Non, m pa chita non, kouzen. Ou ka chita. Ah, ou ka chita, kouzen. Mwen fè ti chita mwen. Non, ou kapab chita. Nou bagay fòk mwen di w tou, kouzen. Bon, n ap pale, kouzen. Nou mèt fin pale, fin. Depi w di, anben, m ap pale apre ansanm avè w, kouzen. Pa gen pwoblèm. M ap rele w talè. Pa gen pwoblèm non, kouzen. Dakò. Ok, kouzen. Monchè kouzen, tankou w wè mont sa la, avan m ale, fòk mwen ba ou. M gen lòt bagay toujou, m gen lòt bagay. Kouzen, ou kòmanse fè kè m kontan wi. Ah, bon m di w. M santi, monchè, ou konn sa k plis enterese m la? Bagay paspò a ou mande m nan, sa ou konte fè mwen menm? Ou konte retire m nan vye peyi a, nan peyi a Monchè kouzen, fòk mwen di w sa, paspò a, fòk n òganize nou pou sa, ou konprann? Non, paspò a deja la kouzen, m di w, m te gon bèf m vann li, men e pou sa m vann li, men sof ke m pa te janm wè moute ni desann, men menm la Sendomeng m te vle ale, men m pa vle pase anba rak menn, pase bagay yo rèd menn, m tande dèfwa moun nan konn pase anba rak, yo pa gen chans rive menn, yo touye yo, dèfwa vòlè kenbe yo nan wout bay, pran tout sa k sou yo menn. Monchè kouzen, wè, si ou gon bagay ou vle fè mwen, monchè, depi jodi a la, mwen m ap kòmanse met de jenou m atè, m ap priye pou ou menn, pou Bondye tou antre nan ou, pou l brase bil ou plis, pou l ede w menn, pou l fè sa w ap fè pou mwen menn. San koupe pawòl ou, Sendomeng nan m pa fin renmen l pou ou. Paske kote m ap viv se la ou ta sipoze viv tou. Paske lòt kote a, kouzen, franchman, se nòmal, ou konprann, ou fè lajan nòmal, ou konprann, ou kapab ede lòt fanmi tou, jan ke m vle ede w la, ou konprann, paske gade lòt kouzen m nan la, ou konprann, fòk ou, lè ou fin antre kote m nan, fòk ou kapab òganize w pou w antre li tou, ou konprann sa m di w la. Ah, monchè, kouzen, kouzen, kouzen. Gen, m ap ban m montre w papye yo, kouzen, ban m montre w papye yo. Ah, ou te kòmanse regle papye? Ya, m kòmanse regle papye yo, paske. Ah, non, bagay serye nèt, monchè. Se avèk yon dam m ap fè w marye lòt kote a. M gentan pale ansanm avèk dam nan, li gentan siyen anpil papye ban mwen, bagay sa yo. Ou konprann, fò m montre w yo. Kouzen, ah, e, wè manje gentan pa enterese m jodi a la. Fò m montre w yo, bagay sa yo. Ou konprann? Tankou sa, sa se yon papye kouzen, m gentan regle ansanm avèk dam nan, bagay sa yo. W ap gentan konn tout bagay sa yo, ou konprann? W ap gentan konn tout. Kouzen. Men sof ke kouzen. Kouzen, ou fè m pa, m gentan konn, m pa konn kote m anrime kò m la, m gentan santi m pa konn kisa m ta dwe fè non kouzen. Monchè, M p ap di w mèsi. Ay, si m al di w mèsi, ou ka gate bagay la. E pa lòt moun ki pou fè l pou ou kouzen, e mwen k pou fè l, ou konprann? E mwen ki fè l pou ou. Oh Bondye, mèsi wi Senyè. Ah, monchè, kouzen, kòm w ap repoze w, ban m kite w repoze w, monchè. Aprè m ap tounen sou ou ankò, monchè. Bon chalè la, kouzen, genlè fò m al, fò m al bò kòb, fò m bò kòb wi. Ya, anben pa gen pwoblèm. Fò m bò kòb pou nou achte vantilatè. Ban m wè si bous mwen gen kòb. Men bagay kouran, mwen lè achte vantilatè a, kouzen. Se lè bagay ti kouran, dèfwa fyèl nou konn fin pete. Bon. Lè fini w ap ban mwen. Lè fini m ap ba w l. Enben, kouzen, pa gen pwoblèm. Nan salon an. Mwen pou m ka òganize m. Nan salon an, kouzen. Pa gen pwoblèm, kouzen. One love, kouzen. Ya, ya, ya. Monchè, mèsi wi. Ya. Lè fini, voye lòt kouzen m nan mwen. Enben, pa gen pwoblèm. Ya. Ok. Monchè, jan kouzen m ap pale ansanm avè m la, fò m òganize m pou li vre, paske kouzen m genlè enterese. Bon, kanmenm, lè nou fin antre kouzen m, epi m ap òganize pou lòt kouzen an jwe. Ann panse sou sa. Monchè, yo di m bagay yo pa dous menm non. Bagay yo dous men. Yeah. On love wi men. A pa gen pwoblèm kouzen, monchè, kouzen m ou ye. Telefòn sa kouzen, se pou ou. Ok. Konprann se pou ou kouzen. Ya pa gen pwoblèm kouzen. Ou pa byen remèsye m kouzen monchè. Ah monchè kouzen, ou konn gwo bagay mwen. Mèsi kouzen. Ya pa gen pwoblèm. Epi tankou telefòn sa kouzen lè m prale, m ap ba ou li pou w ka òganize w paske m wè ou genlè pa gen telefòn non. Kouzen, yon vye kanal gen la menn. Chak lè, dèfwa m gen dwa fè yon mesaj la, l pran m nenpòt 10 èdtan, li friz. Ah, sa se yon pwoblèm vre, lè w pa gen gwo telefòn vre, sa se yon pwoblèm wi. Ya. Ebyen, ou konnen kouzen w vin la, se pou nou fè kèlke bagay ba, pou nou òganize bagay yo pou ou. Pa gen lòt moun ki ka fè l, e jan m te di w, pa gen lòt moun ki ka fè l pou ou, se mwen menm. Kouzen. Yon lòt fwa ankò mèsi men, konprann. Ya men kouzen m panse w relax wi la. Ya kouzen anfòm kouzen. Ok ok men m wè w yon ti jan tris kisa k pase menm? Kouzen sa w konnen. Oblije jere kò w lòt fason. Kouzen fò w met gete sou ou menm konprann. Ou pa dwe kite strès kote w ale. Ou konnen kouzen poze. Chè kouzen lòt semèn nan m gen bagay pou m pale avè w. Gen bagay pou m non kouzen pa m. Konprann. Ya. Kouzen, m al mete. Anben ok, al mete l la. M ap gade si m wè m ka rele yon moun la. Ya, nou pral sòti paske fò w mennen m al wè kèlke moun nan lari yo tou, ou konprann sa m di w la. Anben ok, nou pral nan plas la anba. Ya, ya, ya. Konprann? Ya kouzen, kòman bagay yo te ye a menm kouzen? Monchè ou konnen kouzen, nan Napoli te ye, bagay yo se travay di li ye wi pou nou kapab atenn avèk objektif nou baz paske ou konnen fanmi an pa tèlman gran, se travay li ye kouzen, e rezon sa ki fè mwen menm m ap òganize m pou nou, paske se sèl nou menm ki rete nan fanmi an, e nou 3 senpleman, apre sa lòt moun yo mouri tou sa, fò nou òganize nou, lè m ap travay la, ou konprann, e tankou wè lòt kouzen an m gentan pale ansanm avè l kisa k ap fèt, ou konprann, e apre sa nou menm n ap travay pou nou antre w lòt kote a. Ok kouzen. So kouzen m pap tèlman rete non kouzen, m pral fè yon vire la kouzen. Ebyen pa gen pwoblèm non kouzen. Ok kouzen. Ya. Ya. Sa m tande kouzen di la? A m tande di kouzen di pral avante misye avan. E poutan mwen m a kouzen se Misye te kouzen bò kot manman epi misye kouzen bò kot papa. Mwen menm m se pa yon kout pitit misye. L avante misye avan m pa di misye anyen. Mwen m kite youn nan e konnen pa konn sa k pral pase la. An m rele nèg yo. M gen kontak nèg la, m rele nèg yo pou fè nèg yo vin jwenn mwen la. Yo zantray sa k gen la frèm? Poze frèm. So ou panse nou, ou konnen nou te gentan pale deja pa vre? Ou panse, ou konnen nou te gentan pale deja pa vre? So, m ap rive sou ou, èske kote m te di w la, èske w ap tann mwen la? Ebyen ok, m ap rive sou ou kounya frèm. Ebyen ok, ebyen ok zantray. Ya, ok. Apre misyon, mesye, m ap jwenn nou, m ap jwenn nou tout bagay, mesye. Apre misyon. Ya. So. Yo, ou pa ka di l grapyay non frè. Ah monchè, si w ap fè kaka la menn, yo pa pran l. E paske m konnen mesye ki m konnen m moman ka ban m bagay la mesye. Pale klè menn, kot misye ye? Yo, misye apèn sòti la mesye. Misye apèn. Kòman w vle l ye? So, jis voye misye vini vivan paske m bezwen misye. Depi m vin a misye, lajan m ap tou pot lajan m. Zanmi ban m di w sa, wè sa k pral fèt la, yon sakrifis k ap fèt. Yo, ou pa e baz ou, ou pa ka vin kanpe sou moun la konsa. Ah monchè, non m pa gen anyen sou mwen, non m fri, m pa gen anyen sou mwen mesye. Mwen de apa, sakrifis m ap fè pou m pote l vivan. Paske m pa konn kot moun te pran nou ras. M ap tann li vivan. Yo, e ban nou wè misye, nou wè foto l menm. Non, m pa gen foto misye sou telefòn mwen. Men m ap idantifye misye soti avèk yon tepi ble. Yon pantalon, yon pantalon, li gen mayo blan sou li. Li gen mayo blan sou li. Misye kapab wè avèk yon kouzen, m pa foto misye ak kouzen nan la misye ap soti. Ok, yo lage pye w ankò. Lage pye w. Yo, M ap tann nan men mesye, depi l fin fè, depi l fin fè mesye tou rele m. Yo, ou pale twòp men, ou pale twòp. Ou pa vin preche la twòp. Ok mesye. Pa gen sou sòl la. Ya frè m. Èske pou yon ti mawozo ap plede pale yo avèm menm? Yo, sa k pase? Nou sou kou, sou kou ye. Shit man, dat kouzen m mete m kanpe la misye pa janm vini man. Fè yon ti foto papa. Gade figi mwen. Kouzen m sa fòkè wi. Yo, Abi. Sa k ap Yo, vin la mesye. Vin la mesye. Oh! Konsa menm mesye. Nou prale nou? Oh! Vin fè papa, vin fè papa. Se kote nou pral avè m la mesye? Se met djanm nan tèt moun la. Non, oh, oh, ban mwen le kouzen mesye, oh. Joe, ou bay la twòp, man. Ou bay la twòp. Oh, mesye, oh. Konsa mesye. Ou la twòp. Non, bon. Lajan nan mouda nou vin pran pòz ou la. Talè pral gentan konn jòj la. E dyaspora nou ye vin fè kaka epi ti blòdè menm ap mal pase isit. Mesye, mesye, m ap ba nou kòb mesye. Lage mesye. Wè si m pa vle w fè son la baz, fèmen djòl ou la. Mesye, m gen pitit mesye, m gen madanm mesye. M pral mennen w bay bòs la. M pral mennen w bay bòs la. Bòs la konnen sa l ap fè. Mwen m pa viv oto ale vivan non. Mesye, m ap ba nou kòb mesye, m ap ba nou kòb mesye. Ki kòb? Sa nou fè ak kòb la menm? Yo pa nan negosyasyon la baz. Epi rapid chofè fè vit mete m ale la pou n al met misye kote n mete l la menn. Men banm tou rele piti a menn pou m di l tout bagay akonpli menn. La pa gen kenn kaka la. Sak pase misye la? Nan tèt ou ap fè mal. Yo silans papa! Silans menn! Yo. Silans menn wap fè kaka menn. Yo frè. Ou pral konn jòj talè tande papa. Yo wap gen la. Mete fon nan sispikè m tande sa misye ap di nou frè. Apèn ta pral rele m menn ya ben yo menn tout bagay ok tande frè. Kisa ou di la bay vag ki kaka misye di la. Yo sonje m te di w sa deja frè m m pa janm abitye pote moun vivan vini ok. Kòm ou te dil nou te mandem sa m fèl pou ou men baz m pa kache diw map fè kaka map fè kaka misye soti rapid la. Zanmi pam m pa kache diw misye m pral eklatel pou ou e menm ou menm map rive sou ou talè la menn paske m pa janm rann nèg sèvis la andan apa. Yo na pale papa. Yo ki kaka misye di la menn yo wè m pap baw manti menn yo nap tou elimine yo chwa la gyèt. Gyèt manman w menn. Wè la ou mèt rete la baz. Ou nan pye verite w la. Mwen si w a fout ganyan sou ou. Pa pa kite m travay tenis lan non. Manman mèd ba moun kòb. Al fè moun fè kaka. Misye gen vye kle sou li menn. Merd. Shit, wè la menn. Misye mèt rete la nan pye verite l gyèt manman li.